Bonjou, bonswa tout moun. Byenveni ankò sou chanèl nou an. Danaïka Michel pote yon nouvo videyo pou ou. Si w kanpe, rale chèz ou chita pou tande. M ap di mèsi avèk ou menm ki abòne avèk chanèl la e ou menm ki pral fè sa kounya yon gran mèsi. E ou menm ki te voye yon zanmi w yon fanmi w abòne avèk chanèl la pandan semèn sa, yon gran bizou. N ap wè talè. Yes! Videyo jodi a se, selon mwen menm kòman pou w jere yon relasyon long distans ki ap yon ti jan mye pou ou. Premye bagay la, ki se kominikasyon. Ok? Kominikasyon an li enpòtan anpil, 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 anpil. Depi w ap pale avèk moun nan, swa w tonbe apèl la, li pa janm tande w ankò, yon ti egzanp wi, li gentan gen yon valè dout nan tèt li, li gentan panse yon valè bagay nan tèt li. Oubyen tou, moun nan ap pede sone w, li pa janm ka jwenn ou, li met yon valè bagay nan tèt li, m pa bezwen repete. Nou gentan konprann se gran timoun nou ye. Kominikasyon an li enpòtan, li enpòtan anpil, anpil, anpil. Moun nan te ka pral fon ti pa chat, ok, yon ti pa sourit. Depi w toujou konekte ansanm avè l, ou toujou ap ba l de ti mesaj, toujou ap sone l, depi se pa nan moman travay li, ou sone li, ok, ou pa ba l espas pou l al pale avèk yon lòt fi. Avè nou m ye medam, avè nou m ye. Nou menm ki Ayiti, mennaj nou yon lòt kote. Li pa pre avè nou, li pa Ayiti ansanm avè nou. Kenbe sa fò, kenbe kominikasyon an fò. Apre yon 2, 3, 4 an, pou n tande, entèl ki ap toujou ba w bon ti pawòl la, entèl marye kote l ye a. Kenbe kominikasyon an fò. Dezyèm bagay la ki se konfyans. Konfyans lan pa mache san kominikasyon. Kominikasyon an pa mache san konfyans lan. Ok? Kisa ki konfyans lan? Se ou menm ki pral fè moun nan kwè nan ou. Se ou menm ki pral fè moun nan pa panse mal de ou. Ok? M pa konnen si yo te panse mal de mwen. Men, rèv mwen reyalize. M fon pakèt tan nan relasyon long distans. Ebyen kounya la, m pa ladann ankò. E sa k fè m ka ba nou kèk ti ide pa m de sa m pase, m ka eksplike nou kèk ti bagay. E sa k fè m di nou kenbe kominikasyon an fò. Depi m pa tande bebe, si pou m pa tande l, konnen telefòn mwen nan chaj, oubyen konnen li gentan rantre travay. Aprè sa, de tanzantan, yon ti tèks, de tanzantan, jan w wè m di nou, depi m pa tande l, konnen m ap chaje. Nou konnen Ayiti, pwoblèm kouran, konnen m ap chaje. Konfyans lan, kisa l ye? Se ou menm ki pou fè. Lè yon moun rele l, lè yon zanmi l konn ap voye 20 dola bay, rele l di li te wè w avèk yon lòt nèg, pou l di non, madanm mwen p ap fè aksyon sa a, madanm mwen p ap fè sa. E nou menm ki pou fè moun nan gen konfyans nan nou menm, ok? Nou menm ki pou fè l gen konfyans nan nou. Sispann bay zanmi tan nou. Sispann bay pwogram tan nou pou moun nan ka gen konfyans nan nou. Lè l rele nou pou l ka toujou jwenn nou. Paske se ti pawòl nou yo ki pou ede l, se ti mo dous nou yo ki pou soulaje l kote l ye a, pou l pa al pran yon lòt fi sou nou, talè pou n tande lòt fi a voye fè maji pou li l marye avèk lòt fi a. Menm ke m konnen gen gason menm ke w sensè ansanm avè yo, y ap fè ti pa chat yo. Men toujou kenbe sa, toujou fè bon ti bagay pou yo pa panse mal de nou. Twazyèm bagay la ki se konpreyansyon. Ok? Konpreyansyon an li fò anpil, anpil, anpil. Ou rele cheri, bebe, amou, kè, ou bezwen 20 dola. Li di a, m pap ka jwenn 20 dola a kounya non nan fen mwa a. Fòk ou ka konprann moun nan, eseye konprann li. Pou pa repete wi, se lòt fi, lòt sesi l ap voye lajan, non. Ou pa konn ki kantite bil l ap peye kote l ye a. Ou menm ou Ayiti ou pa peye bil dlo. Ok si w gen kouran lakay ou ka peye ti bil kouran fè w manje, men w pa peye bil dlo. Ou ka nan fèm kay Ayiti se vre, men se chak 1 an. Li menm se chak mwa. Fòk ou gen konprann, nou menm mesye yo tou. Avan yo rele nou yo di nou, medam yo fè yon bagay. Fòk nou ka konprann sa pou nou di moun nan nou pa bezwen tripotay. Madanm nou pap fè jan de bagay sa yo. Ok? Pou nou di madanm nou pap fè l. E menm ke nou tande moun nan nou pa fè moun nan malonèt, fò nou aksepte kwè nan madanm nou ok. Sa sèlman m te ka di nou, kwè nan madanm nou. M pa ka di nou pa kwè nan yo. Si m di nou pa kwè nan yo, enben yo pa t kwè nan mwen. Lè m te Ayiti yo pa t kwè nan mwen. Aprann kwè nan mennaj nou, aprann kwè nan madanm nou. Pa okipe tripotay pou nou ap joure l, pou nou fè sa k pa sa, pou nou kite l. Non. Konpreyansyon an li fò anpil. M pale avè nou wi medam. Kominikasyon, konfyans, konpreyansyon. Ok? Kenbe yo fò. Katriyèm bagay la ki se afeksyon. Afeksyon. Sispann pale mal nan telefòn avèk mennaj nou. Sispann di l move bagay. Lè yo rele nou yo di nou l gon fi nan lòt peyi a, sa ka rive l gen lòt fi a. Li anvi. Li anvi l gen yon lòt fi gen dwa antre anba l. Li ba l bagay la, sa pa anyen. Men nou menm ki Ayiti oubyen ki nan lòt peyi, fè respè nou. Pou yo pa jwenn pawòl pou yo di sou nou. Se fi m ye, mwen renmen tout fi an jeneral. Men se nou ki pou fè respè nou. Kenbe, kenbe, kenbe ti kò nou. Pou lè yon moun rele yo di yon pawòl sou nou, pou nou ka gen kran, pou nou kale je nou, pou nou ka di non! Nou pap pran sa, paske sa pa fèt e li pap janm fèt. Ok? Nou ka kwè nan ti mari nou tou. Vwala jan m di nou an, yon lòt fi gen dwa antre anba l. Li pran bagay la, li pa gen pye a. E nan peyi l ye a, ou pa ansanm avè l, e l anvi ti bagay la, li pran l. Men sa pa anyen. Ok? Jere ti emosyon nou, jere ti bagay sa yo. Yo trè senp. Senkyèm bagay la ki se? Onètete. Onètete. Sa fò anpil. Lè w fè yon bagay, yon moun, de moun, twa moun rele moun nan, li di l ou fè l, fòk ou ka gen kran pou di wi ou fè l. Yo mèt te bat mwen, yo mèt te kite m, m ap gen kran pou m di wi m te fè l. E pa ou sèlman k genyen kòm gason. Ou, yo di w m fè l, m di w m fè l. Ou vle ret avè m, ou ret avè m, ou pa vle ret avè m. Bay! M ap jwenn 50 lòt. Vin koutize m rapid, m ap chwazi youn ladan l m pran l. Aprann gen kran pou nou di wi nou te fè bagay la. Gen anpil gason ki renmen lè fi gen kran sa yo. Ok, m pa di si w pa fè l pou di ou fè l non, ok, m pa di sa. Men aprann gen kran pou di ok, yo te wè w sou plas la avèk yon jenòm. 3, 4 moun rele moun nan, li di wi li wè w sou plas la avèk yon jenòm. E ou te sou plas la vre avèk plizyè jenòm. Sa vle di ou te sou plas la avèk zanmi w. 3 moun rele l di l sa. Ou pa ka plede. Si w plede l ap pi mal pou ou. Gen, bay bagay la jan l ye a, di wi ou te sou plas la. Se nan sans sa m di fòk ou gen kran an. Wi, mwen te sou plas la avèk 2, 3 zanmi m. Si m te di w sa, m panse w t ap fache, m pa di w sa. Wi, m t al sou plas la. Wi, poukisa w pa t di m sa? Wi, m te sou plas la. M ba w verite. Ou vle ret avè m, ret avè m. Ou pa vle ret avè m, bay. N ap jwenn yon lòt. Medam ayisyèn mwen yo, nou byen kanpe. N ap jwenn yon lòt. Ok, e nan sans sa m di fòk nou gen, fòk nou gen onètete, ok, fòk nou onèt avèk tèt nou. Lè nou fè bagay la, e pa tout bagay non, ok, e pa tout bagay, men fòk nou gen onètete. Tout mesye yo, retire dout nan tèt nou. Se ti videyo sa m te pote pou nou. Retire dout nan tèt nou. M konnen gen anpil mesye ki abòne ansanm avè m la. E ki pral gade videyo sa. Retire dout nan tèt nou. Lè zanmi rele nou vin di nou madanm nou fè tèl bagay sou nou, fòk nou gen kran pou n di manti. Fòk nou gen kran pou n di e pa vre. E menm ke nou pa di moun nan manti nan figi l, nou pa dwe kenbe sa nan tèt nou. De jou an jou pou w ap repete moun nan, w ap di l men sa w te fè, men sa w pa t fè. Non. Epi medam mwen yo, lè yo rele nou di nou mari nou ap twonpe nou, pa bay tèt nou pwoblèm, li gentan mari nou, li mari nou nèt. Pa gen yon bagay k ap fè l pa mari nou. Ok pa gen anyen kap fèl pa mari nou depil gentan marye avèw li mariw li mariw nèt. Sispann bay tèt nou pwoblèm mwen menm lè yo mèt relem di marim pandan lap sot travay li pase yon kote ka yon lòt ti fanm lal enjoy li ki melem. Kote w rete? La w rete. Kote w dòmi? La. Kote w manje? La. Si gen pou sòti. Sa ka rive pandan w ap sot travay ou ka pase ki mele m. Tout sòti nou gen pou n fè. Ou pa ka sòti san mwen. Sèl si w pral travay w al pou kò w, apre sa ou pa ka sòti san mwen. Se si m vle. M gen dwa di w mèt al pou kò w, men w pa ka di m w ap sòti san mwen. Poukisa? Pou ki rezon? An bon gon lòt moun w ap sòti avè l? Se videyo sa m te pote pou nou. Medam, aprann kale je nou. Nou tout, wè, nan tout videyo m yo m toujou di sa. Aprann kale je nou. Mesye yo, sispann pran tripotay sou medam yo pou nou konn kisa n ap fè pou yo. N ap wè nan yon lòt videyo.